M te mande nou pou n te fè vwayaj la ansanm avèk mwen. M t ap vin fouye yanm. Si n gade atè a, fouy la kòmanse. Fouy la kòmanse. Men, malgre anpil pwoblèm ki te genyen ane a, nou konnen nou te pran anpil lapli. Nou te frape pa tanpèt Melissa, ouragan Melissa menm. Yanm yo te tonbe. Gen moun ki pèdi jaden nèt, gen moun deboulay tè fè yo pèdi jaden nèt. Men nou menm, nou jwenn ti bagay kanmenm pou n al mete nan chodyè, pou bouyi, pou mete nan asyèt. Sa pa pi mal. E n ap jwenn tou pou n plante. Sa se de yanm blan, de yanm kasiyis. E sa k enpòtan anpil nan yanm sa a, se pa yanm ke m plante ak angrè. Se yanm biyo natirèl, san pwodui chimik. Sa vle di ke bon pou lasante, se yanm ki gen bon gou anpil. Sa a mwen menm m pa manje anpil, gen yanm la pou m manje nenpòt 5 fwa nan semèn nan. Se de ti moso yanm, yon ti sòs, yon ti ze, li sifi pou mwen. Epi m bwè yon vè ji, enpe dlo, epi m pral travay, m ap kore, m ap solid. M pa bezwen manje anpil mwen menm. Donk se sa, pou montre nou ke enpòtans latè, enpòtans agrikilti. Qui ne risque rien n'a rien. Fò w envesti. Wi, w envesti pou w kapab rive la. W envesti sou jaden an, gade pou w wè, tè a, pou w te fè fèm nan, pou w te sakle l, pou w te fouye bit yanm yo. M pa t achte plan yanm ane a. Men tout sa mande envestisman pou w sakle l. Tout sa mande envestisman. Frè gaz pou w monte pou w vin nan jaden an. E lòt depans ankò, lòt frè. Men, m pa pral achte nan mache a. Se pa nan mache a m pral bese al achte yon bout yanm. Men la a genyen, men gen anba k pako kase. Donk, m ap jwenn posibilite pou m fè plizyè fwi. Pou m ka manje, pou madanm ka manje, manman, pou pitit ka manje. Donk, se sa enpòtans lagrikilti, enpòtans latè. Tè a, se li menm ki manman rekòt. E depi w mete nan tè a, tè a ap ba w. Tè a pa engra. L ap ba w pou w kapab manje. Jan de kontni sa yo m pote yo pou nou. Ou menm k ap viv Kanperen, ou menm k ap viv andeyò Kanperen, ou ka toujou envesti nan jaden, nan plante yanm. Kameramann mwen fè yon ti tou tout kote nou la, se yon pakèt tè k pa travay. Plen yon pakèt tè k pa travay nan zòn nan. Anpil, anpil tè, anpil kawo tè pa travay. E moun yo prè pou yo kapab fè fèm, pou yo kapab, moun kapab vin la. Paske lè yon moun vin la, li fè fèm yon kawo de tè, li plante yanm ladan, li vin otomatikman, li vin yon antreprenè, li vin kreye djòb, li vin kreye anplwa nan zòn nan. Moun nan zòn nan, abitan an, l ap fè lajan nan fouye bit yanm, l ap fè lajan nan sakle tè a. Donk se vin envesti, envesti nan agrikilti. Se chimen developman. Se chimen pou nou kapab mete manje nan asyèt nou. Pou n pa depann sèlman de peyi etranje, de leksteryè pou n al achte nan peyi vwazen. Yon seri de pwodui ke n pa fè konfyans. Nou pa di yo pa bon non, men n pa ka fè a 100% konfyans pwodui ke Repiblik Dominikèn ap ban nou yo. E lè n gade sakaj n ap pran, baf n ap pran nan lòt peyi, e sa ta mande nou pou n fè yon ti tounen gade lakay. Gade kòman lakay ye, kòman n ka vin envesti lakay, kòman n ka tounen vin viv lakay. Ayiti renmen pitit li. Men nou konnen gen anpil pwoblèm peyi a ap travèse sè dènye tan, pwoblèm ensekirite, pwoblèm moun k ap goumen ak moun, pwoblèm moun ki gen gwo zam nan men yo k ap simen latwoublay, latèrè nan peyi a, ki vin mete anpil tristès, anpil kalkil nan tèt moun, fè yo pa ka tounen. Ayiti, ki te yon paradi otrefwa, vin tounen yon lanfè pou pitit li. E kiyès ki mete Ayiti nan sitiyasyon sa a? Se pitit li. Enben, nou menm ki la, k ap viv sou ti moso tè sa, sou ti zile sa, sou ti bout tè sa, nou pa ka bese lebra paske se la pou nou viv, se la pitit nou ye, se la madanm nou ye, se la manman ye, se la frè ak sè ye. Fòk nou kontinye batay, mete men nan pat la, ann goumen ansanm pou nou viv, pou nou kapab siviv. Ti rekòt sa, ti fouyanm sa montre ke latè peyi Dayiti pa twò mal. Paske si n te plante l avèk angrè, yanm yo t ap pi gwo. Men m te fè yon chwa pa mete angrè nan tè a. Non sèlman m kapab, lè m fin rache yanm sa a, koupe yanm nan, m ka retounen sakle l, mete bit ladan ankò. Paske tè sa a, li pa gen angrè ladan. Okontrè, konpòs m te mete ladan an, li remonte tè a, li vin rann tè sa a pi fètil. M envite nou, nou tout nou chak, a fè menm jan avèk mwen. Kòmanse petitman pou nou kapab rive lwen. Epi se envesti nan agrikilti ankò, nan latè, se bay kout men a peyi a nan kesyon developman. Se lanse peyi a sou ray developman, kote ke nou tout ki nan chèn nan n ap benefisye, mwen menm ki nan plante yanm nan, moun ki nan zòn nan k ap fouye.